Naïchka Léonard, PDG Agrimodès. Mwen se yon jèn ki soti Lestè, men k ap evolye nan vil Gonayiv. Mwen se ansenyant nan nivo fondamantal e mwen gen antrepriz mwen ki se Agrimodès ki nan vil Gonayiv k ap fè pwomosyon pou pwodui lokal. Agrimodès se Agriculture moderne pour un développement économique social solidaire. Antrepriz lan patisipe nan chanpyon konkou lakay avèk yon pwojè ki se modènizasyon kann pou yon pi bon konsomasyon. E nou parèt avèk yon pwodui ki se chikann nan konkou sa. Agrimodès t ap obsève kondisyon kann ap vann sou mache a, anpil pousyè, anpil mouch, etc. Se pou sa nou parèt avèk nouvo pwodui sa ki se chikann, kote ke nou pran kann sa, nou trete li, nou lave l, epi nou retire tout pati difisil ki ladan l ki ka fè w redi lè w ap manje l yo, tankou po avèk ne, epi nou mete l nan yon bèl anbalaj ki pwòp, epi nou mete yon bèl etikèt sou li, epi nou glase l. Konsa pou w ka jwenn kann Ayiti sa nan pi bon fason epi pi fasil pou konsome l. Jodi a m ap mande nou pou nou vote pou Chikann. Vote pou Chikann paske dezòmè, avèk vòt ou, tout konsomatè kann ap kapab manje kann tout kote yo vle san difikilte. Si on moun ta swaf ou nan lari, olye ke w al pran on gazez pou bwè, ou ka sèlman pran on sachè chikann, non sèlman w ap manje on bon pwodui, epi w ap ka pwofite de tout valè nitrisyonèl ke kann nan gen ladan l. E lè w vote pou Chikann, ou ankouraje richès kreye nan peyi w. Vote pou mwen!